Monchè freo, yon bagay ki pase nan prèv la la kote ou wè, kote ou wè w te kanpe ou t ap pale a medam yo frè m, konprann? Se yon patnè menn, misye se nèg Obi a, se ke misye gen anpil tan, yon bon ti tan ap viv isi a la menn. Se ke misye t ap trip avèk de seri nèg, genlè nan bwè misye vin, yo genlè vin met yon bagay nan boutèy la. Epi tou misye genlè bwè l. Epi tou tèt misye vin yon ti jan alanvè menn. Vin nan fè l fè dezòd. Men li gen ti konprann li menn. Monchè sa k vin rive granmoun. Pandan l kanpe devan yon baryè, baryè yo te kanpe a. Lè w t ap pale avèk medam yo. Ou konprann, lè w t ap pale a medam yo. M te di w ann vire bò lakay mwen an. Monchè se la menm misye kanpe nan baryè a epi tou mèt kay la ap antre. Pandan mèt kay la ap antre epi tou menm kote a, li di mèt kay la, ou pap ka antre non, kay sa se pou mwen li ye. Kounye a la mèt kay la di kòman se pou ou li ye a? Li di wi kay sa se pou mwen li ye ou pap antre. Epi tou menm kote a frè m, mèt kay la te gen yon pèl nan men l, li ba misye yon kout pèl, misye fè yon ti bak. Kounye a la pandan misye fè yon ti bak, pandan Ayisyen an fè yon ti bak, epi tou misye rale zam li menn, li fè yon premye katouch bò pye misye, misye ekate pye l. Annapre menn misye rale zam li, li tire misye bò kòt. Se ke m ap pral jis voye videyo ba ou. Jis, w ap pase anons la, ou konprann, w ap pase anons la, paske ou konnen. M ka di ou nan moman sa a moun ap viv isit Sendomeng la menn, si yon moun ou pa viv trankil, ou pa poze. Menm si ou ta viv trankil, sèlman se envite. Leo, se Loudi, ti dam Mawon la. Lè ou te vini Mawon la, lè ou te rankontre Ayisyen, ou te vini, se pou nou ou te vini. Pou te vin konnen kòman nou menm, nou menm isi a, kòman n ap viv. Nou vin rive nan yon sitiyasyon ki pa bon pou nou. Yè, yon Dominiken tiye yon Ayisyen ki gen tèt cho. Li bay yon bal. Li bay yon bal nan kè, li tiye. Men mò a Santiago, nou poko janm ka konnen ki kòman n ap fè pou nou jwenn mò a. Nou jis kontakte w pou te wè ki moun te ka ede nou nan sitiyasyon an. Pa konn pale. N ap voye videyo a pou ou, n ap chache videyo yo pou nou voye videyo yo pou ou, pou w ka ede nou. Paske moun nan, panyòl la ki fè sa, panyòl la, li vwayaje, li poko ale. Li nan zòn nan. Lapolis te vini, lapolis te gen konsta nan men yo. Kounye a yo te lage avi rechèch dèyè l. Si ou te ka rive, si ou te ka fè nou yon satisfaksyon pou te ka ale kote otopsi mò yo, si ou wè si ou te ka jwenn mò a, pou nou wè si nou te ka jwenn li, pou nou te ka antere l. Paske nou pa, pou nou, nou gen pyès, kòmsi nou pa gen pyès, paske kanè an nou ekspire, nou pa ka monte Santiago. Se pou sa nou jis kontakte w pou wè si nou te ka jwenn, nou te ka jwenn ou. Pou wè sa w te ka fè pou nou, kòman w te ka ede nou menm kòm Ayisyen parèy ou. Wi, yè vandredi a wi frè m. Yè vandredi a menn. Nan lè de 9 è nan maten, ou konprann, pral nan 10 è. Bon, se ke misye li menm li te gen yon akò de fanmi la, men ou konnen akoz de moun sa yo, vrèman, moun sa yo menm, bon, m ka di w de se moun Obiya yo ye, yo pa pran sa an chaj. Ou konprann? Dominiken an te gentan retire kò l, men lè fikal la vini avèk polis yo, yo te menm di pou Ayisyen yo te fè yon tèt ansanm pou yo t ale nan fikal la, pou yo t al. Paske misye, se devan lakay misye menm li tire Ayisyen an, ou konprann? Se ke se pa yon bagay pou di Ayisyen an te vòlè, ou konprann? Nan zafè transfè lajan Sendomeng, Ayiti, Ayiti, Sendomeng, Sapikash pote solisyon an pou ou. Kèlkeswa stati migratwa w, voye lajan bay pwòch ou ann Ayiti oubyen depoze kòb sou kont ou pa yon pwoblèm ankò. Fè chwa Sapikash paske nou pi rapid. Si w ta renmen konnen ki kote w ap jwenn ajan nou yo, kontakte nou nan 8 29 773 44 66. Chak kote ki gen 2 ou 3 Ayisyen an Repiblik Dominikèn, ta dwe gen yon ajan Sapikash pou fasilite w fè transfè lajan w. Si w ta renmen devni yon ajan Sapikash, kontakte nou kounye a menm nan 829 773 44 66. Ak Sapikash, n ap travay, n ap sèvi kominote nou. Si w abite Santo Domingo oubyen ou de pasaj e w ta renmen manje bon jan manje kreyòl e kèlkeswa pla entènasyonal, Leona Show ap rekòmande w vizite Rose Power Restaurant International and Creole. W ap jwenn tout pla kreyòl nou yo nan yon bèl espas ak anpil pwòpte e ijyèn. Nou ofri anpil lòt sèvis sou rezèvasyon, tankou selebrasyon maryaj, gradyasyon, birthday party, elatriye. Nan Rose Power Restaurant, kliyan se wa. Adrès la se El Conde Zona Colonial, nimewo 512, Santo Domingo, República Dominicana. Pou plis enfòmasyon, ekri oubyen rele nan 849 802 92 16, 809 832 27 81. W ap jwenn yo sou Facebook and Instagram. Nan Rose Power Restaurant International and Creole, si ou pèdi gou bouch ou, w ap rekipere l.